Purchase your track today. Yo, sa son true story, true story my nigga. So, se istwa vrè, yon istwa ki reyèl. You know? Itoudi, I'm there. Yega! Sample. Nego. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Istwa sa vrè, son true story, li pa imajinè. Li fè m aprann pou nenpòt thing ti nèg ka rayi nèg. Pou m kòmanse, pou mwen pa tris, yo kite m bwè de byè. E konsa tou m gentan konnen genyen moun ki p ap kyè. Se yon gason ki te ret bò lakay mwen. Li fèt tou bon, li te jwenn tout sa l bezwen. Sou katye a, tout fanm te chèche gen lyen l. Fanm yo pa t ret sou nèg ki pa t sou anyen. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Yow, li te fèt nan yon fanmi ere. Konsa tou li te vin eritye. Sa te ekri pou li pa t malere. Si l fèt tou bon paske l te merite l. Li te viv byen, viv alèz e li pa t enpoze l. Li pa t frekan, li te saj, tout moun li respekte. Men patnè yo pa t wè sa misye yo vle tiye. Ki di vrèman yo deside pou yo elimine l. Yo pa t gen lòt chwa, yo pran direksyon kay gangan. Yo vle detwi vi l sou pretèks ke se nan sida. Gangan di yo wi, atè a pou n mete lajan. Yo kòmanse travay, non misye y ap di orevwa. E konsa vrèman misye rive pèdi lavi l. Fanmi l ap kriye, yo te bezwen konn sa k fè sa. Yo pran lari tou pou yo kapab antre lavil. Tout kote y ale, yo tout kwè ke se nan sida. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Damn! Yo tiye l paske l te posede. Paske tout fanm te ret sou li. Men èske yo. Anndan kè m ou t ap wè tout bagay. E si w ka pran men w mete l la nan kè m, w ap santi kè m ap di tout bagay nèt. Ok. M dakò pou mwen. E vre? Ak tout kè w di sa? Bon, m panse. Ey, ti cheri, vini m pale w silvouplè. Kounya pou jan m prese la. Ok. Bonswa. Bonswa. Si w dakò pou renmen avè m, si w ta tout kè w avèk tout ou menm, m panse nan syèl la gen fò pou sa. Ok, dakò. Men w konnen, toujou gen kapris. M te renmen w, men m pa t ka kouri avanse sou ou. Ou konnen nan fi, fi toujou ap fè ti kapris. Pa panse ke m di w m renmen avè w non. Kòm ou renmen m, m avanse men. Prese. Non pa m se Bon Trankil. E ou menm? Non pa m se Jenny. E vre Jenny, waw! Ki bèl non Jenny, yon bèl non. Plizyè fwa m kanpe la, non ap pase la souvan. M ta anvi rele, m toujou pè rele. Se yon djab mwen ye? M pa kwè pou yon djab non. Jodi a m deside m rele pou m di w sa m gen nan kè m pou ou. Tout fwa ke w ap pase la m ap wè w. E pou de jou, e pou m jwe ak kè w pou toutan m konsa. M pa konn goumen. Bon, kite m di w yon bagay. Mwen menm, anndan kè m, m pa gen plas pou m fè yon moun soufri. M kwè si Bondye ka voye w nan vi m pou m fè yon eksperyans, m pa kwè sa ka fèt pou yon fwa, men se pou tout lavi m. Ou se yon bèl fanm. Waw. San pèd tan pou m ta esplike w sa m renmen. M pa konnen kòman w ap pran sa. Pandansetan m pral di w ke ou se yon fanm ke m renmen. Sa swa la. M pa konnen kòman w ap pran sa. Talè, m pa wè sa m mande w ap di mwen la. Depi kilè w renmen mwen? M panse si w avèk mwen m pa ka pa renmen w. Non frè m nan, m pa t poko, m pa konnen w poko renmen m, m pa t ka gentan mete w okouran depi nan mennaj. Men si e frè w, ou alèz avè l, m panse sa va. Bon m kwè, m panse pi devan m ap ka di w tout bagay paske misye plis kwè nan lekòl la ke mwen men ou deja konnen li pa ka fè chwa pou mwen. Ke chak moun gen yon moman a deside. Ou santi kò a merite lanmou. Ou renmen? Men si nou renmen. Ok. Bon. Depi lè m wè w, mwen renmen w. Depi lè m wè w. Plizyè fwa w ap pase la. Ou pase la souvan. Wi, m pase la souvan. Se nan zòn nan m abite. Depi lè sa mwen renmen w. M t ap priye Bondye pou m te ka priye Bondye yon jou pou m te ka rankontre w pou m rele w. Jodi a mwen si rele w. M kontan fas ou. Pou m di sa m santi. Ok. Vrèman m ta renmen gen yon. Waw. M panse si bagay lan te fasil konsa. Anpil moun t ap gentan gen. Wi m konnen l pa fasil men. Wi m vrèman m konnen l pa fasil men ou pa konnen sa ki anndan kè m. Bon m santi m anfòm kounye a. Apre jodi a ou se madanm mwen, m se mari w. An wi. Men n al deplase. Sa fin ap bwè si. Se mennaj mwen wi. Kounye a m panse m ap mari mwen ka fè mennaj. Men ou pale tankou yon choz ou ta renmen genyen m. M ta renmen posede w nan vi m, posede w nan vi m, pou m genyen w, jwe avè w, fè tout sa m vle ansanm avè w, posede w, genyen w nan anndan kè m, mete w anndan kè m. Ou vrèman bèl lè w ap ri, se sa nèt. Waw, bèl bote. Mèsi. An palan de sa ou menm, kote w ye bò isit la menm? Dèyè a la m rete. Paske m toujou wè w pa pa vre? Non, ban m di w yon bagay. Dayè, m poko di frè m nan m byen renmen. Men li toujou panse nan lekòl la. E li toujou di m pou m abòde a tout moun. Li ka panse se lekòl mwen. Ou konprann? Men ou konnen fòk mwen nan lakay mwen pou m ka reprezante frè m nan. Ou konprann? E lakay mwen, ou ka al lakay mwen fè pou tou paske m pa gen fi, frè m nan toujou al travay. Pase wè lakay mwen, bagay yo ap pi bon pou mwen. Ou konprann? Dakò cheri. Mwen menm ap pase m toujou wè. Wi plizyè fwa m kanpe la, sitou pafwa lè ou pase, m toujou wè w pase, sa fè m kanpe la souvan. M ka wè w pi souvan. Ok. Lòt fwa m konn ap pase yo, chat te pran lang. Men jodi an la chat yo pa la epi. Men ou konnen, Nou ka pale jodi a. S on chwa ye, se yon jou pou sa fèt. Jodi a sa resi rive pou m rele w. Ok, men jiskaprezan tout sa w ap di yo la, m tande yo, ok, m tande yo. Purchase your track today. Yo, sa son true story, true story my nigga. So, se istwa vrè, yon istwa ki reyèl. You know? Itoudi, I'm there. Yega! Sample. Lego. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Ban m rele mennaj mwen pou li ka vin pran kòb la paske y ap tann mwen nan travay la, lè a prèske rive. Alò. Cheri, m ap tann ou menm kote nou te chita nou t ap pale a. M ap tann ou la. Pa rete non, paske lè a prèske rive sou mwen la. Ebyen dakò cheri. Bouch nou la nou sipoze pale ok yon moun ou ka di sa w vle ok m pa ka enpeche w pou pale ok tout sa w di m la m pa ka enpeche w pou di m ok men tout sa w di m la yo pa vrèman E kòmsi sa m di yo pa nan panse m non yo pa enterese m. Epi pou mwen menm se gen yon nan vi m. Paske ou se yon bèl fanm ki kreye lanati pou mwen. Waw. Paske m santi ke lè m nan fè nwa ansanm avè w ap klere kòm limyè pou mwen. Si m ta nan vi w, lè m bò kote w. Ok, ok. Bon, m byen di w wi. Kòm mwen te di w mwen te prese ok. Tout sa w ap di yo la yo pa vrèman enterese m. Waw manmi. Kòman w ye? Apre sa, sa w regle menm? Ay! M ap pran savon sèlman. Se vre? Wi. E valiz sa manmi? Ou konnen, m te di w m te gen pou m te al fè yon travay, men chans pou mwen m jwenn travay la. Se sa k fè m rele w, m vin pase randevou ansanm avè w pou al nan travay la. Waw! Ou pral nan travay la vrèman. Ale di jan w te di m ou te pral nan travay la, ou oblije al sakrifye vi w vrèman vre pou tèt pa w. A, ou konnen, m vle pou kontinye al lekòl la. M pa gen lechwa, m oblije ale. Jan w te di m konsa w te ofri m kè w la, vrèman vre ou ban m kè w vrèman. M wè sa, men m pa konn pou ou. Felisitasyon bebe. M dezole manmi cheri. Se kòmsi si w di ou pa nan panse m, ou fè m pral repanse yon pakèt bagay ke ki pap pote m byen pandan m pral panse avè w. Ou konnen tout sa ladann. Ou konnen tout sa ladann. Lè w ap pale avèk yon moun, lè w ap koze avèk yon fi, swa w jwenn yon bon rezilta oubyen swa w jwenn yon move rezilta. Ok? Oubyen swa w rete a swiv. Waw, fanm nan tèlman bèl menn. M ale wi. W ale? Ou ka ban m nimewo w? Li pa posib, ok? Li pa posib, ok? Poukisa la? Ok, aprè. E travay la, ki tip de travay li ye menm? Travay la, menm ke m konnen ou p ap kontan, men travay la m jwenn nan se de ti mesye nan kay la, yo pa gen madanm. M oblije pran l. De ti mesye ki nan kay la yo pa gen madanm? Non, yo pa gen madanm, y ap viv. Ebyen nan sans sa, sa vle di la, lè w ap di m, kòman w fè w pral travay nan yon kay ki pa gen. Ebyen ban m bon nimewo w. M p ap bay, mwen p ap pran. Ok. Kòm tout fwa se nan zòn nan m rete, ok, ou menm ou di ou abite pi devan, ok. On lòt fwa ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Pase avè m. Waw. M pase avè w. Ou di yon gwo bagay la wi. Wi, bon mwen menm. E m di w sa. Ban m ale tande, m ale ok, m prese ok. On lòt fwa, ok. Cheri m renmen w. M renmen w anpil. Gason sèlman ki pa gen fi ladan. Sa vle di la e m mèt di la m ti pèdi w pandan w pral madanm a mesye w. Non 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 manmi non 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 sa pa rive ou gentan gen mennaj ou se vre m konnen sa. E fò m fè jan m konnen m ta genyen manzè. Fò m fè jan m konnen m ta genyen manzè. Paske manzè vrèman bèl. Plizyè fwa manzè ap pase la, m pantan sou li, m toujou wè l, m anvi rele l, m pa wè sa pou m fè. Jodi a m resi rele l. E manzè pa ban mwen yon bon randevou. M mande l nimewo l, li pa ban m nimewo l. Sa m ta fè? E manman m. Kòm ou panse m pral pran lòt moun sou mwen tou. Ban m di w byen. Si se ta va mwen menm ki ta nan nivo kote ou pral travay la, mwen m ta gason, nou ta de gason ta nan yon kay, yon fi travay, ta vin nan travay nan kay la, kòman ou ta konprann sa k t ap pase? Ou panse m ap Gason ansanm avèk fi, se gason. Wi, gason ka pale cheri, men se ou menm fi a ki konnen, k ap di ou gen mennaj, ou gen responsablite deja. Olye de sa w mèt, olye de sa w mèt kite travay la. Non cheri, m vle pou al lekòl la, m p ap ka kite travay la. Mete gason sou mwen pou m wè si m a genyen manzè kanmenm nan vi m paske manzè vrèman se li menm ki moun pa m. Epi m gen ban m ale pou m ka vanse avè sa madanm. paske m pa ka kanpe la pou anpil tan. M ale m ka panse avè sa. Shit man, fò m gen fanm sa kanmenm. M pap ka kite. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè cheri, fè m konfyans sèlman. M pa santi m vrèman alèz non. Ou pa bezwen fè jalou cheri. M pa santi m vrèman alèz. Ou pa bezwen fè jalou. An palan de sa, pou yon ti kòb m te mande pandan m t al chèche travay la, m tou mande pou depi pou k al peye lekòl la. Se sa tout? Wi. Ou pa bezwen fè sa cheri, mwen e pou m al travay. Soti non, lè a rive wi men. Fini la, se sa. Soti mache ay. Lè a sispanse m la. E. Ale? M prale, m prale, m prale asiste yon seminè ki ka dire 30 minit, epi aprè m prale nan estad la. Kisa m dwe fè pou ou? Kisa m sipoze fè pou ou menm? Sa ou konnen, sa ou konn fè pou mwen. Se kòmsi viv san ou menm, se kòmsi viv kòmsi nan yon dezè. Wi. M pa vle pou kontinye, pou kanpe nan lekòl la, fò m kontinye. Mèsi anpil cheri. Kounya la m pral sètoblije pote kòb lekòl la ale. Wi, fòk ou pote l. E fòk w al lekòl wi. Ah manmi, pa di sa cheri. Pa di sa. E nou te fin pale deja. Lòd, disiplin. Ou konprann? Wi. Toulèka lè mwen lè m fin nan 30 minit lan si tout fwa yo ta rele m, m pa fin m pa fin arive retounen la, ta gentan pase, mare m. Mwen w deja konnen m bon ou konnen kòman m pou al kòman m te ka di sa travay la ak lekòl la paske travay la e nan tou le de. Antoulèka, vi m nan men w, w a fè prekosyon. Pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. M ap mare kè m. M ap mare kè m, men m ap panse. Ou pa bezwen pè cheri. Enben m pwale wi. Enben, pa gen pwoblèm cheri. N ap pale. Dakò manmi. Bizou. Mèsi anpil wi cheri. Dakò. Mare nou lè m vin nan travay la tande. Pwoteje w byen, konpòte byen, veye bagay yo, kay la nan men w. Wi, m ap tann fi a pou m ka bay lòd yo epi wi, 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 m ap soti ay kote yon zanmi m nan. Konprann? M ap soti ay kote lakay la? Hein? W pa konnen gen seri de kote l poko abil lakay la? Non, m ap tann li m ka montre sa k gen anndan epi apresa m ap soti. Men fò w pa mize deyò. Non, m p ap mize. M ka fè yon 10, 15 minit deyò senpleman. Ok, pote w byen. Ok, n ap pale. Jan fanm nan te di konsa, m di m pap ka fè anyen pou fi an, m pap ka travay paske m pa abitye travay, li menm li di konsa l pral sakrifye vi l pou l al travay pou l ban m kòb pou m peye lekòl la, epi men choz di choz fèt li fèt. Se sa. Epi aprè tou, ou pa lòt ti lady a kòmanse ap soti la. Mete moun sou pou travay pote kòb banm pa gen pwoblèm dakò. Ok. Ok. Wi. M ka rantre? Wi non. Bonswa. Kòman w ye la? Trè byen. Ok, ou parèt? Wi. M panse w pa t ap vini ankò paske m gen pou sòti. Bon, nesesite travay la, m pa t ap vini. Wi, jan frè a te di w la. Mwen menm m pral soti, m pral kote, m pral gen yon moun k ap vin la. Jan fi a te di w la. E m panse gen sa w ap jwenn pou fè la. Ou konprann? Gen tout bagay pou m fè manje. Gen tout bagay, gen tout bagay nèt. Ebyen ok. Ou ka kwizine tout bagay. Epi konfòme w pandan mwen m ap soti m pral vini. Rilaks kòmsi w te lakay ou. Pa gen pwoblèm. Pa gen anyen k ap rive. M panse m p ap rete, apèn m ap fè 10 oubyen 15 minit deyò. Ebyen m ap tann ou, m ap prepare m toujou pou m ka kòmanse fè manje pou m ka gentan jwenn avè w. Ok. M panse m ap gentan vini. Ebyen, trè pridan. Ok, bye bye. Purchase your track today. Yo, sa son true story, true story my nigga. So, se istwa vrè, yon istwa ki reyèl. You know? Kèt. Ban m rele l. Paske m pa gen tan aprè di la. Mennen l lakay la. Alo cheri. M anfòm bebe. M ap tann ou menm kote m te tann ou avan yè. Ok cheri, fè sa. Dakò, m ap tann ou bebe. Ok. Ou menm ki gen pwoblèm w ap andire nan moman sa. M vini pou m di w sa, ouvè kè w paske mèt delivrans lan li la nan moman sa. Ou mèt resevwa paske Letènèl ki konn bay libète a, li pa chanje, li toujou la. Menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Resevwa gras nan moman sa paske li pral bay delivrans, li pral bay libète. Alelouya. Nan minit sa. Ou pral aji, pral geri malad yo. Oh chérie, kòman w ye bebe? M anfòm e ou menm? M anfòm. Ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Mèsi. E pou mwen bèl konsa wi. Wi. Waw. M vrèman renmen bèl. Ay, jodi a jou se jou plezi li ye. Wi. Ou menm ki gen pwoblèm w ap andire nan moman sa. M vini pou m di w sa, ouvè kè w paske mèt delivrans lan li la nan moman sa. Ou mèt resevwa paske Letènèl ki konn bay libète a, li pa chanje, li toujou la. Menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Resevwa gras nan moman sa paske li pral bay delivrans, li pral bay libète. Alelouya. Nan minit sa. Ou pral aji, pral geri malad yo, kounye a n ap tann li. M te plis anvi sa. E vre? Ou konnen, e m poko konn gou lanmou an, jodi a m ta renmen w moutre m gou a. Ebyen ok. M panse se ou se pwofesè m, ou pral ban m bon klas. Ok. Men n ale cheri. Dakò. Pa mennaj mwen an kap vin avè yon nèg la mesye. Waw bagay zen sèlman l fè mesye. Cheri. Oh. Ou konèt mwen? Purchase your track today. Yo, sa son true story, true story my nigga. So, se istwa.